Blan yo gen ti bagay, blan yo gen ti loulout. Men gason ayisyen yo, ayayay. Gason ayisyen yo gen bagay! Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Non pa m se Annie 509. Jodi a, mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi a, timoun, mwen pral pale nou poukisa mwen renmen nèg nwa. Anpil nan nou, m konnen majorite nan nou se blan nou pran e nèg wouj nou pran. Poukisa mwen renmen mwen menm spesyalman nèg nwa e ki avantaj nèg nwa gen ladann? Pa bliye mes amours, abòne a chanèl la, pataje videyo m yo, like, kite yon kòmantè pou di m èske w renmen ti tèt videyo sa mwen pote pou ou a. Mes amours, chanèl sa, si w fèk moute sou li, w ap jwenn vlog, w ap jwenn istwa m, w ap jwenn prank, sitou mari m fèk sot fè yon prank sou mwen, tèlman m kontan, menm videyo a m santi, ay, m ap gade l pou tèt pa m, mwen griyen dan m. Enben mes amours, se videyo sa mwen pote pou ou jodi a, rezon ki fè ke mwen renmen nèg nwa, e tou èske m pran nèg wouj deja nan lavi. Nou tounen ankò mes amours pou nou di w ki rezon ki fè ke nèg nwa mwen renmen e ki avantaj yon nèg nwa gen ladan l e yon nèg wouj pa gen ladan l. Èske w deja abòne deja? Pran yon ti tan, ban m ba w yon ti tan pou w ka abòne, pou w ka like e pou w ka kite yon kòmantè anba videyo a. Ou deja wè tit la deja. Sa vle di mes amours, nou p ap pale twòp. Abòne, fè sa kounye a pou mwen mes amours. Se nan biznis la mwen ye, ou konnen lè w bò lari, ou ka tande ti bri machin, n a konprann sa. Enben mes amours, lè m te pi jèn, jan m toujou di, anpil moun ki konnen m tou, lè m te pi jèn, mwen te renmen nèg wouj. Pa gon Ayisyèn ki pa renmen nèg wouj. Menm lè w vwayaje, lè w ap gade nèg wouj, ou fè kèt, li bèl. Yo bèl vre, yo bèl, sensèman, yo bèl. Lè m te pi jèn, m te renmen nèg wouj anpil, anpil, anpil. M te konn ap admire moun ki wouj, depi moun nan pa wouj, dan l pa blan, l pa pale sou lang. Se konsa m te wè moun pou m ki te pou vi m nan. Fòk li wouj, fòk dan l blan, fòk li pale sou lang e fòk li pale franse. W a di m fou, men m pa fou. Men se sa ke mwen te renmen. Vwala le ka ke kiyès ki vin nan lavi m, s on nèg nwa. E vrèman, lè m pi gran, mwen wè ke mwen te nan erè. Ou konprann? Kounye a timoun, m pa fouti ka wè yon nèg wouj nan je m pou mari m. W ap sezi? Pou yon jan m te renmen nèg wouj, epi jounen jodi a, m pa ka wè nèg wouj nan je m, mes amours. Pou mwen se ban m nèg an w. Ban m nèg nwa. M renmen nèg nwa anpil, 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 mes amours. E nèg nwa tou yo gen yon pakèt avantaj ladan yo. Konsa tou nèg wouj gen yon pakèt avantaj ladan yo. Ki avantaj yon nèg wouj genyen, yon nwa pa genyen oubyen yon nwa genyen tou? Depi souvan lè w wè koup, lè w wè koup ayisyen oubyen koup blan yo, oubyen de blan ansanm, oubyen yon ayisyen, yon etranje, yon blan ansanm, yon po wouj ansanm. Koup sa mes amours, moun sa yo vrèman, dèfwa yo vrèman, m byen di wi, dèfwa yo vrèman romantik. Majorite pa leve men sou fi, nèg nwa yo menm majorite nan nou konn bat fanm. E majorite tou pa janm bliye ankenn dat, mes amours. Yo pa janm bliye ankenn dat. Lè m di ankenn dat la, sa vle di dat ou te fèt, dat maryaj, dat yo te renmen, yo toujou gon fèt y ap selebre. Sa timoun mwen vrèman apresye sa nan nèg Ayisyen yo fè l tou men ou jwenn li plis kay moun ki wouj yo, moun ki blan ok, ou jwenn li plis kay blan. Se kreyòl m ap pale, m panse ke n ap konprann. Sa vle di ke moun sa yo pa janm bliye dat. Yo toujou sonje, yo toujou sonje tout dat. Alòske dèfwa ou konn avèk yon po nwa, yon afriken, oubyen yon ayisyen, oubyen yon lòt etranje, yon lòt nasyonalite, men ki nwa yo, ou ka renmen ansanm avè yo, yo pa menm sonje ki dat yo te renmen ansanm avè w, yo pa menm sonje ki lè ki fèt manman w, yo pa menm sonje ki lè ki fèt, yo pa sonje sa, men se pa tout ki konsa, mwen byen di se pa tout. Apre sa, yon avantaj ankò mwen wè ke etranje yo genyen, Ayisyen yo pa genyen, yo renmen soti ak madanm yo. Lè m di yo renmen soti ak madanm yo, nou menm sitou lè nou yon koup ayisyen oubyen yon koup afriken, m pale konsa paske se ayisyèn mwen ye, lè koup sa. Yo toujou ap soti. Lè moun nan fèk renmen, lè de nwè ansanm oubyen de ayisyen ansanm oubyen de afriken ansanm, lè yo fèk renmen konsa yo toujou ap soti a madanm yo, yo toujou nan yon ti evènman, lè sa yo bezwen moun nan, yo toujou mennen moun nan soti. Sa se li lakay anpil nou menm ayisyen. Sa vle di ke lè yo fèk renmen avèk fi a, yo toujou ap soti a fi a, fè fi a plezi, ale nan restoran, ale nan otèl, ba l bèl plezi. Men kou yo marye, kou yo marye, yo fin marye a fi a, depi souvan, mwen byen di depi souvan, ou pa jwenn jan de bagay sa yo ankò. E tankou m ta di w, se sa l te bezwen an, kou l fin bezwen l, li fini. Poutan, li pa ta sipoze konsa. Paske se lè w fin marye, ou ta sipoze fè tout sa yo. Pou fi a pa ale, paske lè w marye, ou marye avi. Lè w marye, ou pa marye pou kite, ou marye avi. Ou konprann? Fòk relasyon toujou gen lavi ladan l. Eskize wi, paske fò m gade tou, ou konprann? Nan ti tèt biznis ou a, konprann? Fòk relasyon an toujou gen vi ladan l. Lè m di relasyon sipoze gen vi, sa vle di fòk toujou gen ti soti, fòk toujou gen ti kado pou relasyon an ka toujou kenbe fèm. Dèfwa w konn wè yon moun fè 50 an ansanm, ou di kòman yo fè? Paske se moun nou ye, fè 50 an yon moun e pa yon bagay ki fasil li ye. Men se paske yo mete vi, majorite mete vi nan relasyon an. E sa k fè anpil moun konn fin marye, apre 1 an, 2 zan, koup la kraze, apre 10 an, koup la kraze, paske pa gen vi anndan relasyon an. Enben, majorite ayisyen se konsa yo ye. Dèke yo fin marye a fi a, yo tou lage fi a, yo pa soti a fi a ankò, yo pa di fi a bèl ankò, e majorite fi renmen ke lè y ap di madanm yo bèl. Tankou si fi a fin abiye, fi a ap atann ke mari l di, wow cheri, ou bèl. E pa bezwen se yon moun ki deyò oubyen yon gason ki deyò ki pou di l bèl. Lè se mari w ki di w bèl, ou santi w kontan, ou santi w fanm, ou fyè de tèt ou. Ebyen se diferans sa ke blan an li menm ki vrèman diferan. Poukisa? Yo toujou trete madanm yo majorite, toujou trete madanm yo bèl. Yo toujou felisite madanm yo e yo pa, yo toujou ap soti a madanm yo. Yo toujou ap al nan restoran avè l, al nan otèl. Yo pa bezwen tann se lè fèt, men ou toujou wè y ap pote ti sipriz, ti flè. Ou konprann? Pou madanm yo, yo toujou pote de seri de bagay ki pou fè kè madanm yo kontan. Nou menm pa bò nou ayisyen, ou pa fasil jwenn yon gason pote flè pou madanm ni. Ou pa fasil jwenn sa. Konsa tou li pa difisil tou non, men ou pa fasil pou wè on pa gon fèt, pa gen anyen pou bon plezi konsa, ou jwenn on ayisyen vini di cheri men flè sa m pot pou ou. M t ap panse ansanm avè w, men woz sa m pot pou ou. Li pa fasil. E rezon sa k fè w ap wè anpil ayisyen kounya, si w ale sou rezo sosyo, w ap wè anpil fi ayisyèn yo plis pran blan ke nwa. Ke yon ayisyen parèy yo oubyen ke yon afriken parèy yo etc. Sa vle di ke Se paske nou menm Ayisyen, sitou gason ayisyen yo, nou pa vrèman trete madanm nou byen vre. Kounye a nou kite blan yo ap pran fanm ayisyèn yo nan men nou pap paske nou manke romantik. Apre sa, mes amours, ki diferans m wè on blan genyen ayisyen pa genyen? Majorite ayisyen, gason ayisyen, paran yo, majorite paran yo fè yon edikasyon pou yo, paran yo moutre yo fè tout bagay. Sitou lè gason sa leve an pwovens. Paran l ede l, paran l ede l aprann li fè tout bagay depi l tou piti. Yon blan ou pa fasil jwenn, bon m pa vrèman di a 100 pou 100 non, men ou plis fasil jwenn yon ayisyen ap ede madanm ni nan kay la, ede l fè de seri de bagay, pa kite l pou kò l. Malgre se pa tout ayisyen, men w plis jwenn ayisyen fè sa ke yon blan. Ke yon koup blan. Kote yon ayisyen ap, madanm ni ap lave, l pi vit ka ede madanm ni. Madanm ni ap fè travay, madanm ni ap fè manje, li pi vit ka ede madanm ni pou mwen menm ke yon blan. Paske blan yo depi souvan, yo jis pran sèvant, yo pa wè ede madanm yo nan sa fè ke sa. Apre sa, diferans ke mwen wè ke yon ayisyen genyen avèk yon blan pa genyen, avan tou men sa m pa renmen nan gason ayisyen, tan sa moute nan tèt mwen an ban m tou di l. Lè yon gason ayisyen al pou yon fi blanch, sitou Brezil, Chili, w ap wè fi sa, e yo k lave veso, se yo k fè manje pou fi a, e yo k fè tout bagay pou fi a, yo tankou yon esklav pou fi a. Alòske fi a kisa l nen ofri yo sèlman yon bon plimen. Ou konprann, li ofri yo yon bon plimen epi fini. Sitou brezilyèn yo isit o Brezil, lè ke yo wè yon ayisyen avèk yon brezilyèn depi souvan, e esklav yo ye wi, Chili tou se esklav yo ye wi, esklav fi a yo ye. Men kou yo menm nou menm nwa avèk yon ayisyen parèy yo, gason ayisyen yo, nou vle pa ede fi a, malgre se pa tout jan m sot di talè a. Nou tou vle pa ede fi a, non, li pa sipoze konsa. Li pa sipoze konsa. Si w ka fè l avèk blanch lan, ou ka fè l avèk ayisyen an tou. Paske se ayisyen parèy ou li ye a, paske po l pa blan, paske cheve l majorite pa long nan, sa vle di ke ou pi vit ka fè esklav blan an ke ayisyen parèy ou a. Lè madanm ou ap lave, ou ka ede l tou, jan w ka ede blan an, ou ka ede l tou. Enben mes amours, apre sa kisa ankò mwen wè ke yon bagay mwen renmen nan gason ayisyen, epi m pa twò twò renmen l nan blan yo. Yo toujou di blan yo pa gen gran bwa. E lè m di gran bwa, timoun nou konprann. Yo pa gen gwo bwa, gwo peni. Yo pa gen gran zouti. Yo toujou di blan yo gen ti zouti. Domaj a fanm ayisyèn k ap pran blan yo. E sa yo toujou di mes amours, yo toujou di blan yo gen ti bagay, ok, blan yo gen ti bagay, blan yo gen ti loulout, men gason ayisyen yo, ayayay, gason ayisyen yo gen bagay, yo toujou di gason ayisyen yo gen bagay nan janm yo, alòske blan yo, Se soti floup. Antre floup ou soti floup. Antre floup, soti flap. Paske pa gen afè vre. Ou konprann? Pa gen afè vre. Men gason ayisyen yo cheri. Si w jwenn yon bon gason ayisyen ki sot andeyò, ki manje rèk bon bannann li. Paran l te ba l manje bon pwason. Ayayay. Lè w jwenn nèg sa a pitit, se padon w a mande. Alòske blan yo. Blan yo, èske m renmen blan ankò? Non. Bon m ayisyen parèy mwen. Bon m ayisyen sèlman m bezwen yon bon gason ayisyen. Menm jan a mari m, ou konprann? Sa vle di ke, men poutèt sa, e rezon sa k fè m pa fè foli. Se rezon sa k fè m pa fè foli pou blan ankò. Paske, wi yo womantik. Wi yo konn trete fanm. Yo trete fanm byen. Yes. Yo trete fanm byen. Men gen anpil tanperaman lakay yo m pa renmen. Depi souvan ou konn wè moun sa yo fimen. Wè yo gen tatou. Gen anpil fi tou ki a blan tou, yo toujou renmen fè sèks a 3, yo renmen pataje madanm yo. M pa di tout non mes amours. M pa di tout. Si yon moun sou chanèl la ou a yon blan k ap swiv mwen, m pa di tout ok. Men de pli souvan, ou konn wè moun sa yo toujou renmen fè sèks a 3, yo renmen, ouch, yo renmen tankou si fi a, yo renmen pataje madanm yo, anpil ladan yo, sitou si yo gen lajan menm. Yo renmen pataje madanm yo, yo renmen plezi anpil, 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 anpil. E tout sa m pa renmen ap la, alòske Ayisyen an p ap pataje madanm ou konsa, fòk li di anpil pou yon Ayisyen pataje madanm li, pou yon Ayisyen renmen fanm nan epi pou wè ke gen bagay pou l ap pataje l a lòt gason oubyen a fi. Non. Ou p ap jwenn yon gason ayisyen konsa. Non. Apre sa, sa m renmen nan gason ayisyen yo tou, yo gon jan, sa w wè konn trete fanm yo menn. Yo gon jan yo trete madanm yo, sitou lè gen lanmou. Ou konprann? Yo gon jan yo trete w anfen, anfen, anfen. Paske, sitou ou pale menm lang a moun nan, moun nan e san moun nan w ye, ou konprann? Sa vle di, ou pa renmen avèk ma, m pa wè kòman m te ka esplike sa. Ok. Lè ou pale menm lang a moun nan, ou konprann? Menm lè w ap fè yon bon alsiyis a moun nan, n ap fè alsiyis lan ansanm, avèk menm lang. Men lè w a blan an, ou toujou gon, pou mwen menm, ou toujou santi w, li pa pou ou vre, ou konprann? Li pou ou wi, men ou toujou santi w ke ou yon ti jan enferyè. E sa fè anpil Ayisyèn tou, ou wè yo an relasyon, nan relasyon avèk blan, yo prèske se esklav yo ye, paske yo tou pè pou yo pa pèdi l. Lefèt ke yo wè l bèl, yo tou panse se yon dye li ye. Men nou menm Ayisyen, lè nou nan koup, non, l pa konsa. Cheri, ou fè m tèl bagay m pa renmen. Ou konprann? Lè w a de Ayisyen ansanm, ou ka di, cheri, sa w fè m nan m pa renmen, ou fè m tèl bagay m pa renmen bagay. Men lè se blan w avè l, ou toujou gon ti krentif, ou toujou gon ti jan pè l, paske woy, si l kite m, ay. Ou konprann? Nou menm Ayisyen nou pa konsa. Ebyen mes amours, se ti videyo sa m pote pou ou. M gentan ba w diferans blan avèk Ayisyen, koup blan avèk koup Ayisyen. Mesye yo, konsèy mwen pote pou nou, trete madanm nou. Trete madanm nou byen mes amours. Paske lè w wè yon fi, ou wè w fin marye a fi a, e lè sa fi a bezwen love, se lè sa fi a bezwen afeksyon, se lè sa fi a bezwen soti, se lè sa fi a bezwen tout lè bagay. E pa lè w fin marye a moun ou nèt lage l nan kwen, epi se fini, epi w ap pran plezi deyò. Non! Pa fè l konsa. Toujou pote ti kado, ti flè. Toujou pote. Li pa bezwen fèt. Ou ka leve madanm ou, ann al nan otèl cheri, ann al tèl kote cheri, ann al pran ti plezi ansanm. E lè w fin marye pou fè jan de bagay sa yo. Ou konprann? Trete madanm nou byen. Sispann bat yo, sispann tire kou sou yo. Ou konprann? Pa tire kou sou fanm nou. Paske fanm se manman nou. Ok? Se manman nou. Fanm se lavi. Fanm bay lavi. Si pa t gen fanm, pa t ap gen gason sou tè a, pa t ap gen fanm tou sou tè a. Paske nou bay lavi. Ok? Se ti konsèy sa mwen te pote pou nou. E m ap toujou, m ap tou di nou ke bòn fèt manman. Mwen swete chak grenn manman bòn fèt ki sou chanèl la, bòn fèt. Nou konnen aletranje, kote m ye a, sitou o Brezil, yo fete fèt manman chak dezyèm dimanch mwa me. Nou menm se dènye dimanch, yo menm se dezyèm dimanch. M swete nou tout moun bòn fèt manman. E ankò mes amours, m panse ke ou satisfè ti diferans mwen fè pou ou a. Ya, m panse ou satisfè de diferans mwen fè pou ou a. E tou, m pa renmen blan ankò, fò m di w sa. M pa renmen blan ankò. Paske m vle alèz, ou konprann? M vle alèz. Si moun nan di m fout, pou m di l, cheri, sa w fè m nan m pa renmen l, kòman w fè di m fout? Ou konprann? Pou m ka kale je m tou, pou m di sa w fè m nan m pa renmen l. Men sa m renmen, m pa vle tankou pou m on ti jan esklav, ou konprann? Pou m on ti jan pè blan. Non, m pa vle konsa. M renmen otonòm, ou konprann? E mèsi tou chak grenn moun ki gade videyo a. Pa bliye mes amours, pataje videyo a, like, kite yon kòmantè pou di m èske w renmen videyo a. Ay, mes amours, si w wè videyo a ta yon ti jan nwa, konnen ke se nan biznis lan mwen ye. M manke ekleraj. Mes amours, m renmen nou anpil, anpil, anpil. Ede m grandi chanèl la. Ede m grandi, ede m grandi, ede m grandi. E tou si ke w gon kòmantè oubyen w gon videyo ou vle m fè, kite l nan yon kòmantè anba videyo sa e m ap fè l pou ou. E si w gon kesyon tou ou anvi poze m, kite l nan yon kòmantè. E tou, yon lòt bagay mwen bliye di nou. M bezwen fè yon prank sou mari m nan. Men timoun, m bezwen kite sa fè yon ti pase pou m byen pran l poutèt frekansite l te fè ansanm avè m yè la. Si w poko gade videyo sa, al gade l. Kite kèk prank, ekri m sou Instagram oubyen sou Facebook. Kite kèk prank pou mwen pou m ka fè sou mari m nan paske timoun, m bouye, m bouye. Enben mes amours, m ale, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ciao ciao mes amours, bye bye.